Oh, man. Pa gen. Ah. N ap poze, sa k ap fèt menm? Ah, nou la n poze men, n ap gade men. Ah, se pa viv nan yon peyi papa, wè pa gen anyen non frè m. Nou la, n ap mache nan peyi a baz. Men se sa menm, menm mwen la depi maten la m prèske pa fonksyone non men. Ah monchè, ou konnen men. Bon monchè, vye zanmi m lan, m gon bagay m te anvi di w men, pandan w vin la men, m ap tou pwofite moman men. Kisa l ye la menm? Bon, ou te gen nimewo m pa t rele m. Non bon. M gen dwa te rele w, ou te okipe. M konnen ou se yon moun ki toujou ap travay bagay sa yo. M se yon moun m pa tèlman renmen lè m tankou moun nan okipe m, m ap deranje m nan fason. Ok, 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 ok. M konprann. Bon, nòmalman sa l ye baz. Monchè, zanmi m ou ye, si gon bagay w ap fè m pa renmen, m pa ta di w sa, konnen m ta nan ipokrizi avè w. Yeah, se sa l ye, se sa l ye, se sa l ye. Monchè, gon bagay m aprann ke w ap fè menn. M pap fin di l pa bon, menm si se sa peyi a ofri jèn yo vre men. Kisa l ye la? Kisa l ye la? Bon, bagay ba moun mato a baz. Ou menm ou gon mòd menn, fò m ka alèz avè w. Depi yon moun gon bagay, se wè nenpòt ti echèk moun nan fè ou pran menn. Sa w al vann li pou yon ti kal kòb, bay li, sa pa janm itil ou anyen. Dat w ap fè sa menm, ki pwogrè w fè la? Monchè bro, m te ka di w menn se sou li m viv. E sou li m viv. Bon sa m di w la, m ka konprann ou se vre men, men se sou li m viv bro. Bon, ban m di w yon bagay. M ka konprann se sou li w viv. Nenpòt moun ki gon bagay li viv sou li, m kapab di w bagay sa vin priyorite l. Se sa k fè men ou ka sonje baz. Gen lòt bagay ou ka fè menm. Sa gen ti djòb, ou gen ti bagay nan men w menm. Menm lè bagay la pa twò gwo, ou anmize w avè l menm. Eseye kite sa menm. L ap pi bon pou ou wi baz. Imajine w, ok, m ka konprann dèfwa gen de bagay ki rive. Ou gen dwa yon moun pou pi senp. Yon ti bagay ki piti, ou menm ou pran gwo bagay wi. Dèfwa ou pran yon ti grenn bagay ou pran moun nan fè w mal. Gen dwa lòt moun yo pa janm fè w mal, ou toujou panse tout sa w fè bon, moun pa janm fè w mal, men gen yon lè, lè devenn fè w la baz. Yon ti bagay w ap pran konsa, moun nan swa l gate w nèt oubyen l fè w, l tire w pou sa. Non, fò w panse bagay bagay yo menm pou panse kijan w ka jere sa papa. Monchè bro, wè sa w di a men. Li antre nan tèt mwen menm, e m konprann sa w di a men. Nou konnen ke di ou di m bagay sa men ou fè m vrèman tris men. Monchè, m pa regrèt menn yo, m te zanmi avè w bro, yo. M ap felisite w men m ap di w mèsi anpil men yo pou konsèy la bro. Yo, m p ap rete non. Bon, anvan w ale, m felisite w tou paske ou eseye konprann mwen. Lè w pale a yon nèg ki konprann ou, m pa regrèt m te zanmi w non. Ok, dakò baz. Kèt mesye, ti jèn nan, si l pran konsèy moun la, si l ta sonje, bèl bagay li t ap ye men. Si misye ta sonje, antouka, Bondye, m espere misye sonje paske l ka gate l pou granmesi. Bon, m fè twòp tan la, ou kwè madanm mwen gentan al dèyè timoun yo lekòl? Se ban m, mesye. Kèt, kot telefòn mwen? Ou kwè misye pandan m ap ba l konsèy la la, li ta vin bo sou mwen mesye? Mezanmi gad, misye pa t sonje vre mesye. Oh! Misye genlè bon sou mwen mesye. Misye bon sou mwen. Gad kaka. Kounya la pou nèg la vini, nèg la ap banm konsèy oh pou m kite vòlè. Pandan se tan se sou li m viv. Nèg kraze m frè m. M pral gade m wè si m ka pase.